Kounye a yon atis ka monte, menm jan m t ap gade Magdi ki fè mesaj li a pase jan li menm li konprann li an. Pa akile pastè a, se pa fòt pastè a, se fòt nou. Kounye a, mwen pa dakò avèk agiman, se tankou jan m sot eksplike a, ke pastè a bay la, ke pastè a di ke se Bondye ki fè ke atis sa yo fini mal. Vitès de pwopagasyon an tèlman enòm paske se yon atis ou ye. Ou gen followers, ou gen moun ki renmen w, ou gen moun ki pa renmen w. Donk, li tèlman ale vit ke tout moun vin wè kounye a se yon sektè depi ou antre ladan l, ou di yon bagay, nouvèl la prale vit. Se konsa ke nou wè gen de jounalis kounye a, jounalis pa bezwen fè efò, depi nèg la deside, li di Ti Joe tèl bagay, oubyen l di entèl tèl bagay, oubyen l di nenpòt ki atis la tèl bagay, epi blogè yo pran l, epi deklarasyon, epi zen, epi piblik la ap fèt. Men se pa fòt piblik la. Paske se nou k ap nouri piblik la. Se fòt atis yo. Paske atis ant atis gen yon sentete, gen yon vwal, gen yon vwal de pwoteksyon ki ta sipoze ke nou menm ankò n ap pwone. Se nou ki pou bay tèt nou valè pou moun ba nou valè. Gen de bagay lè yo trete an piblik, gen de bagay lè n ap di an piblik, yo fè bòz, e se nòmal pou gen bòz, paske blogè yo se de sa yo viv. Li nòmal pou l pwopaje vit. E li nòmal tou pou ke piblik ap reyaji. Sa k gen tò, sa k pa gen tò, sa k gen dis, misye pa t dwe pran fanm sa, misye pa t dwe da, misye anraje, misye pa ta lage foto sa, misye dis, misye, e misye nòmal, misye gen tò, misye pa t fout te gen bagay sa, bagay gèt manman misye, bagay woy, m renmen misye, bagay, yo. Se paske se sa nou itilize nou menm pou nou fè bòz. Donk, lè nou menm nou itilize bagay sa yo pou fè bòz, blogè yo viv de bòz sa a, e kounye a, Lòt sektè yo wè ke depi yo atake atis yo, depi yo fon jès sou atis yo, yo sible on piblik kle, kèlkeswa atis la. Donk, politisyen, bwa nan bouda atis. On jounalis ki pap fè anyen lakay li la, ki just pran on Facebook la, li fon cho, epi li deside lap fè zen sou kantite nèg Rutshelle genyen, sou kantite bòz entèl fimen, sou kantite fanm on nèg genyen, bagay, epi moun ap fè zen, epi li prale, lap divilge, nèg sa ap fè like a views. Men se nou ki ouvè pòt la. Se nou ki ouvè pòt la, paske se sa nou itilize nou menm, se sa nou konprann pa art la. Nou defini art la a zen, a kapasite ke nou genyen pou nou di de bagay, pou nou divilge de enfòmasyon, pou n ap fè de tenten, pou nou, paske nou konprann se sa ki pral fè piblik la ba w kredibilite. Non. Si mwen menm Ti Joe Zeni, pou m monte m pi gran, epi m di m konn chante pase entèl, entèl pa konn anyen, entèl pa dis, entèl pa djaz, entèl pa sesi, entèl pa ta, m ka itilize l pou yon rezon maketing. M ka itilize l pou m fè bòz, pou m al fè yon bal. Men fò m konnen tou konsekans li genyen sou biznis la an jeneral. Nou vin ap pran de bagay pèsonèl nou, de pwoblèm pèsonèl ke nou genyen, n ap trete yo an piblik, epi kounye an nou pè pa egzanp kon pastè kanpe epi pastè a di ke li te wè Shoubou ap mande. Men se nou k bay piyay la. Paske sektè sa a, se yon sektè k ap fè komès, pa bliye sa. Sektè! Okontrè menm mwen wè pastè Gregory, misye entelijan anpil wi menn. Misye entelijan. Poukisa? Paske misye wè ke yon bagay blogè ap itilize, yon bagay ke politisyen ap itilize, yon bagay ke atis ap itilize pou yo fè bòz, why not them? Poukisa pou yo menm tou yo pa antre nan sektè sa a, yo pyafe ladan l? Y ap rale yon kliyantèl. Otomatikman sa misye di la, m p ap ba nou manti, tout mizisyen vire gad pastè, tout piblik la, tout nou menm anba a ki petèt lè yon nèg ap fè yon mès nou pa janm gade, kounye a nou pral koute misye pou n tande next thing he has to say. Li nòmal, misye fè l petèt pou yon rezon marketing. Byen antandi, mwen pa gen pwoblèm a misye, a deklarasyon misye a. Mwen ka dakò a jan misye defini pwoblèm li yo. Pa egzanp, gon bagay ki deranje m. Lè misye di, pa egzanp, Lè misye di pa egzanp ke mizisyen fini mal, ke lè ou pa pran chemen Bondye, lè Bondye te pran w pou l te fè yon misyon ke w rate misyon sa a, ke anpil nan yo fini mal. Anpil nan yo fini nan maladi. Anpil nan yo fini nan sesi, nan sela. Sa se entèpretasyon pa pastè a, m pa gen ankenn pwoblèm avè l. Men m ka di pastè sa a, ke anpil mizisyen fini mal, wi se vre, anpil fini, anpil ap fini avèk maladi vreman. Men se pa paske Bondye te ba yo yon misyon ke yo pa respekte l. Men se pito kondisyon ke atis yo ap viv nan sektè a lakoz ke yo fini mal nan maladi. Paske yon atis, kò yon atis pa fèt pou l travay 30 gig nan yon mwa. On moun pa ka ap kanpe w ap bat night 30 jou sou 30. On atis, sistèm ni chanje, li pa dòmi leswa. Or, si w moun ap gade AVC, si w moun ap gade kriz kadyak, si w moun ap gade stroke, tout sa ki mennen on stroke, premye bagay la se mank de somèy. Donk, on atis ayisyen p ap pa gen maladi paske l ap dòmi mal, l ap manje mal. Paske on atis lè l pran wout la podyab, l al travay Okay, lè l rive Okay, se on mayi moulen yo ba li pou l manje avèk on lang bèf oubyen on fwa di, li pran l li kraze l, a 8 è di swa l grangou, si se on diri a legim li jwenn l ap kraze l, a 3 zè di maten lè l fin jwe, li fèb, li pa ka travay, li lage on bouyon nan lestomak li, li lage nenpòt ki bagay nan lestomak li, enben, sa yo fè on atis fini mal. On atis son fanm ke sosyete a pat rekonèt anvan. On atis son nèg ke sosyete a pat rekonèt anvan. On atis, lè l te abite kote l te abite a, pèsòn moun pa t ap gade l. Li te reve gen de fanm ke li pa t ap janm jwenn si l pa t atis. Donk wi, lè l vin atis kounye an, li chaje fanm tout kote l pase. L ap pran maladi. Men se pa Bondye ki detèmine paske e mwen te voye w pou al legliz, ke bagay, men menm mwen believe ke Bondye bay chak moun aptitid pa yo. Chak moun genyen kreyon pa yo nan men yo pou yo trase destine pa yo. Gen de moun, tout moun pa t ap ka pastè, sinon pastè ou pa t ap gen fidèl. Si tout moun te pastè, legliz ou a t ap vid, cheri. Osi senp ke sa, mwen panse ke Bondye bay chak moun mwayen pa yo pou yo manje. Gen de moun se enjenyè yo ye, gen de moun se avoka yo ye, gen de moun se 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 medsen yo ye, gen de moun se chantè yo ye, gen de moun se chan yo ye, gen de moun se bouretye yo ye, gen de moun se sekretè yo ye, gen de moun, chak moun Bondye ba w pen de vi pa w. Mentnan, se ou menm ki pou konnen a pen de vi pa w la kijan w ap trete tèt ou avè l. Sa a, mwen pa dakò a pastè a. Paske Bondye pa di nan kenn sans ke l voye tout moun pou al preche pawòl li sèlman. Ou gen dwa gen kwayans pa w, kè w a sa w aprann nan sa Bondye ba ou kòm metye a kounye a a kè w se ou menm ki konnen kijan w pral viv pou Bondye beni w, pou kontinye jwenn benediksyon e pou pwopaje pawòl li oubyen atravè aksyon w kijan pou w viv byen a moun. Poukisa daprè nou gon pakèt atis ki atake m? Michel Martelly te joure manman m. Fantom te monte epi l di m mwen son nèg, mwen san, kòman l te di bagay li a, san kolòn vètebral, m son user, m dis, m dat. Èske nou wè m reponn? M pa janm reponn. Nou konn poukisa timoun? Paske mwen respekte sa k rele atis la. Si m te vle fè gwo nèg, m t ap just ak tout grenn nan bouda m, m t ap di Michel Martelly konnen gyèt manman pa w. M ka fè l, se pa di m pa ka di l. Men m gon edikasyon, mwen respekte youn, on nèg ki pi gran pase m e de, mwen konnen m s on atis, sa m pral di a l ap ret la e l ap rete avi. Si m te ka reponn Fantom, m t ap reponn Fantom. Fantom se pa li sèlman ki pi aksyonè nan peyi a, se pa Fantom sèlman ki gen gang, se pa Fantom sèlman ki ka bat moun, se pa Fantom ki gen pi gwo kòlèt, se pa Fantom ki gen pi gwo save, men m pa reponn Fantom pou la senp e bòn rezon ke mwen, jou m deside ke m ap pale a Fantom, m ap rele l nan telefòn e m trete pwoblèm nan pèsonèl avè l antanke atis a atis. M pa bezwen fè anyen pou buzz, m pa bezwen fè anyen pou m montre ke m gen karaktè. Lè w gen karaktè, se pa konsa w aji. Enben, pastè sa a li menm, li fè l pou rezon pa l tou. Menm jan lòt nèg ki t atake oubyen tout moun k ap atake oubyen tout moun k ap fè bagay pou popilè yo, menm jan w wè yo trete l la, men se menm jan pastè a fè yon entèvansyon pou li menm, yo vire gade l. E misye fè yon bagay ki entelijan. Byen antandi, sa se entèpretasyon pa m. Misye trè entelijan. E E sa misye fè a la, se yon bagay ke l fè tout moun kounye an vire gade. Si w pa t konn pastè Gregory, menm moman w vire gade, w di, kiyès ki pastè Gregory a? Men sa, se nou menm atis yo ki bay piyay la. E nou pa bezwen pè non. Nou pa bezwen pè. Nou pa bezwen pè. Y ap rive sou nou grenn pa grenn. Y ap rive sou nou grenn pa grenn. Menm jan nou te wè, pa egzanp, politisyen te pran nou, yon gwoup moun te pran m, mete foto m nan Petwo Karibe, yon bagay m pa menm konnen, m pa t ap fè politik, yo pran m, yo mete m tout kote, Petwo Karibe, yo pran atis, yo pran dis, yo pran dat, y ap fè bagay, lobbying, bagay sesi sela, bagay. Menm jan w wè, pa egzanp, ke yo te pran foto m, mete m sou cha a Dimitri, a Izolan, a bagay, di m touche nan men Dimitri, eksetera, sektè politik la t ap frape. Enben, se menm jan kounye an, legliz ap frape. Se menm jan blogè kounye an ka kanpe epi yo di, nèg sa a te renmen a Rutshelle, li te fè tèl bagay, Roody Roodboy te fè tèl bagay a tèl bagay, T-Vice te fè tèl bagay a tèl bagay, de Izolan te fè sesi, li te fè, se menm jan, se paske nou bay piyay la, se egzanp sa a nou menm nou bay pou nou fè bòz. Men nou pa bezwen pè non. Nou tout pral pran bwa nou, grenn pa grenn, pa vazlin nou ti mesye. Nou pral pran l san kapòt, nou pral pran l san grès. Si nou kapab, tou pare vazlin nan, paske nou tout nèt pral pran l nèt, paske nou travay pou sa. Se konsa nou vann endistri a. Nou vann endistri a an kokorat. Sa vle di, nou vann biznis, nou vann endistri a, nou vann tèt nou. Nou vann tèt nou pou m ka montre m pi gran pase on lòt, fòk mwen menm mwen montre ke m ka dis li, ke m ka manke l dega, ke m ka di si, m ka di sa, m ka, kounye an, nou ka konprann konsekans la p ap rive sou nou, l ap rive sou nou grenn pa grenn, nou mèt, nou pa bezwen pè, nou mèt rilaks. L ap vin sou nou. E nou tout ap peye l nèt, nou tout nèt ap peye l. N ap rive nan yon stad, kote ke atis tèlman p ap fè anyen, nou tèlman p ap vo anyen, ke n ap afiche pa gen moun k ap vin ankò. Se la a n ap rive, paske nou travay pou sa. Nou travay pou li. Donk, guys, pa plenyen lè nou wè tout sektè kounye a ap vire gade sektè atistik la pou yo fè bòz. Paske se nou menm ki lage l konsa pou yo. Donk la kounye a, politisyen ap vire gade atis, sektè pastè, sektè evanjelik la ap vire gade atis, nenpòt ki moun, blogè ap vire gade atis. Demen maten la, Brital, ou anfòm cheri? Pa, kòmsi demen maten la, w ap annik vire gade, epi se gade w ap gade, ou wè nenpòt ki moun nan lari a just monte epi l pran foto w epi l pase l nan tenten. Oubyen l fè nenpòt ki bagay avè w. Ou vin pa gen valè, ou vin pa vo anyen nan zye moun, e le plis ke n ap fè l, ke nou panse ke nou menm n ap gran, ke n ap rabese lòt, se le plis nou pa rann nou kont ke nou lage nan ma labou a, se nou k nan ma labou a ki ap drive n nan ma labou. So, nou wè guys, gen de bagay chak moun chwazi jan pa yo pou yo viv. M se sèl atis ayisyen. Moun pa janm konn si m gen kòb, si m pa gen kòb, si m malere, si m gran nèg, bagay sa yo pa enpòtan pou mwen, m pa vann tèt mwen konsa. Non, m pap vann tèt mwen konsa. Sa se pa liy pa m nan. M pa nèg ki pral nan yon bal epi k ap di m met Gucci, m met sesi, m met sela. Se pa liy pa m nan. Se pa mwen. Li bon ke lòt nèg yo fè l, chak moun gen liy maketing pa yo. Men an menm tan tou, pou m montre men menm sa m vo, m ap ekri Viens chez moi, m ap ekri Vagabond for life, m ap ekri Mwen pou kò m, m ap ekri Se domaj, m ap ekri Ayiti leve. Tout sa yon moun di m, mwen pa konn chante, m dis mwen dat, mwen pwouve yo avèk sibstans ke m genyen pandan 20 tan ke m egziste. Pandan 20 tan ke m egziste anndan yon biznis, mwen bay yon moun defi pou fè 20 tan san wo e ba. Mwen menm mwen fè l san wo e ba. Paske mwen toujou nan yon liy dwat. M pa janm anlè, m pa janm atè, m toujou nan yon liy dwat. Kèlkeswa jan yon moun ap gad tablo kreyòl la, w ap wè kreyòl la toujou rete egal a li menm nan tout bagay. Men sa se mwen jan m chwazi pou m vann tèt mwen e jan m chwazi pou m respekte atis parèy mwen. Donk si m te ka konprann ke se sa k pral fè m Ti Djo, m p ap ba nou manti, m te ka manke depi se atis dega nèt. 1, m frekan. 2, m gen karaktè. 3, djòl mwen sal. 4, m fawouchè. Jan nou wè m nan la a, mwen chwazi pa fè l. Men se pa fè m pa ka fè sa nèg y ap fè a. Mwen chwazi pa fè l. Joure yon moun se bagay ki pi fasil, reponn yon moun di betiz se bagay ki pi fasil ki genyen. Mwen chwazi pa fè l, se pa liy pa m nan. Paske m se yon moun responsab dabò, youn. De, m gen la crainte de Dieu. Sa vle di m toujou di, ou wè lè m pral fè yon bagay, m toujou di gèt mesye, m ta fout misye yon sèl kout pwen nan mitan tèt, apre sa m di gèt. Bon, si Bondye fè yon nèg nan lari a fout Ayino oubyen Stefano yon kout pwen nan mitan tèt. M gen la crainte de Dieu. M pa di m se pi gwo fervent de Dieu. M pa di m se pi gwo kwayan sou latè. M pa di m se nèg ki pi kwè nan Bondye non. Men, m gen la crainte de Dieu. Sa vle di, anvan m fè yon bagay mwen toujou reflechi, shit, kisa k pral rive m lè m fè yon bagay? E mwen wè sa n ap fè a mesye, n ap peye l. Tann, to ou ta n ap peye l. E sa nou wè, sa nou wè k ap rive la a jodi a, se de sinyal ki montre nou nou pa anyen. Se de sinyal k ap montre nou pa anyen. Devenn pa nou, li kòmanse pa Choubou. Men m regrèt se pa Choubou l kòmanse. Paske l pral rive sou nou. Nou mèt tann, l ap rive sou nou grenn pa grenn. Jodi a, Choubou gen 70. Jodi a nou konprann nou tout sa nou kapab paske nou nan 30, nou nan 40, nou nan 20. Tann nou rive 60, tann nou rive 70, pou nou wè si moun pap manke nou dega menm jan nou menm nou te konn manke dega. Nou ka sezi wè nou mouri pa gon moun k al nan antèman nou. Yeah. Paske w travay pou sa. Paske se konsa w chwazi vann. Donk, timoun pa fache, pa estomake. Dan lavi, ou jwenn egzakteman sa w seme, ou jwenn egzakteman sa w rekòlte. M pa pale de Choubou non la, m ap pale an jeneral pou biznis la. M ap fè ti live sa a pou nou pou m eksplike nou ankò. Kisa yon atis ye? Yon atis se yon mit. Yon atis se yon bagay lè w gade l, ou egare. Yon atis se yon moun ki gen yon vwal k ap briye, ki se yon etwal, se yon moun lè yo gade l yo di, ko nan gèt m ta renmen gen talan nèg sa a, wouch, gade yon nèg. Ki fè ke nèg la peye pou l al gade w. Ki fè yon sponsò ka itilize w pou ora w, pou reyonman w. Ki fè ke lè w jwe, Tout moun al gade pwodwi sa w gen pou vann e al gade w tou antanke moun. Pa enkyete nou. Gon pakèt moun se pa mizik nou yo renmen sèlman. Yo renmen moun ke nou ye a. Atansyon wi. Gon pakèt moun k ap swiv nou. Yo gade, yo renmen moun ke w ye a. Donk ou gen de moun k al tande w pou mizik ou, pou art ke w degaje, men an menm tan tou gen de moun k al gade w pou moun ou ye a, pou sa w ye a, pou modèl ke w ye a, paske yo wè tèt yo atravè ou menm. Kiyès ki pa peche? Kiyès ki pa gen defo? Kiyès ki pa genyen, ki pa fè de bagay mal? Pa gen pèsonn moun ki sen. On atis pa fèt pou pafè, ou gen dwa fè erè w, men mesye l pa twò ta non pou n korije l. Sispann mesye, sispann, sispann kraze mit ki dèyè on atis. E m pap pale de atis non, m ap pale de la nenpòt ki moun ki se de enfliyansè, sispann kraze, sispann de, sispann lage moun nan on malabou pou drive l atè, pou rann li paske w pa ka li menm, pou kraze reyonman pa l, paske lè sa a se. Tèt ou kraze ou pa gen kenn fyète. Men menm lè m vwayaje gon pakèt moun nan nasyon, lè m rale paspò ayisyen m, gon paspò gen pil moun ki di m pa fouti ayisyen. E mwen temwanye gen pil kote m rive ayisyen fyè pou yo di Ti Joe se ayisyen parèy yo l ye. Donk ou wè lè n ap blaze Ti Joe, se tèt nou nou blaze. Gon pakèt moun lè y ap gade nou menm kòm atis mesye, yo fyè pou yo di sa se atis lakay mwen epi lè l al gade epi lè li di ok kijan w rele epi etranje al gade epi l wè pa egzanp nèg la gon milyon views nèg la nèg la l ap gad konsè nèg la nan wanament konsè nèg la bagay cha nan kanaval eksetera epi menm moman li fè yo pran w yon lòt jan ou menm kòm ayisyen ki pa atis li fè w pran li fè w pran peyi a yon lòt jan yo vann peyi a yon lòt jan atravè imaj atis ou yo donk pwoteje l. Donk lè yon atis li menm pa pwoteje tèt pa l, imaj pa l e imaj atis parèy li, ou rale tout moun met nan yon ma labou paske ou menm ou konsidere ke w se yon labou. Fini. Donk jodi a li nòmal ke tout moun ap lave dan, ap bwose dan sou nou. Li nòmal. Li nòmal ke tout moun ki bezwen fè yon bòz se atis yo atake. Kòman w ta vle yon nèg se yon atis ou ye pou w kanpe nan yon entèvyou epi w ap pale de bibil, w ap pale ke w te fè bagay a plizyè fanm, avèk yon nèg a plizyè fanm. Kòman w ta fè fè yon bagay konsa? Yon nèg ou atis epi w ap eksplike ou m te fè bagay avèk fanm nan, m pa t renmen a fanm nan, m pa t dis, m pa t. Men kisa w di moun depi kounye a w ap plenyen pou moun k ap pale de krèy? Men, mesye, nou, men menm, sèl bagay m ta renmen konnen, m ta renmen konnen èske w t ap vle l pou madanm ou, èske w t ap vle l pou ti sè w? Èske jan w ap pale de fanm, jan w ap pale de tèt ou, èske jan, èske se sa w vle pou ou vre? Èske se sa w vle? Non, guys, se pou nou pi modere nan sa n ap fè. Mwen pa di ke m gen lasyans enfiz. M chaje defo. Ki nan a pa. M pa pafè. M pa yon moun ki, m pa yon moun ki pafè men. M pa fèt a limaj de Dye jan moun yo di l la. M pa Bondye. M pa pafè. M pa gen lasyans enfiz. M pa konesè pase tout moun. Men m ka just fè nou wè yon lojik. M ka eseye fè nou konprann jan mwen menm mwen konprann li an. Kounye an yon atis ka monte, menm jan m t ap gade Magdi ki fè mesaj li a pase jan li menm li konprann li an. Pa akile pastè a, se pa fòt pastè a, se fòt nou. Kounye an, mwen pa dakò avèk agiman, se tankou jan m sot eksplike a, ke pastè a bay la, ke pastè a di ke se Bondye ki fè ke atis sa yo fini mal. Paske yon atis ap fini mal no matter what, paske mwen menm tout tan m ap kalkile mwen menm, m deja wè, m pa wè yon moun. M pa wè yon moun ki pral di m ke m pa ka malad. Bon, mwen fè vi m pandan 20 tan m ap bat night. E m ap gade, menm pandan konfinman, m pa fouti dòmi nan nwit paske sistèm mwen chavire nèt. Men si n ap gade jan n manje, si n ap gade kantite gig yon atis, kantite efò yon atis oblije fè pou l travay, pou l fè 10 goud, li oblije non sèlman l atis, l ap jere tèt li, l ap jere sponsò, l oblije ap fè biznis, l oblije ap fè yon pakèt bagay. Donk, yon atis ap travay 24 sou 24, san konte fò l pwodui. Kòman pou l pa malad la? L ap malad. L ap manje mal. Atis la se li k ap face ensekirite tout kote. Lè yon atis ap deplase de yon pwovens a yon lòt, nan mitan nannuit, ki kantite atis ki pran bal? Ki kantite atis ke ensekirite atenn? Ou nan yon peyi tout moun gen zam kounye an, ou gen dwa se yon stage yon bon lè yon katouch mawon pran w. Donk atis yo gen 100 000 rezon pou yo pa viv lontan. Se pa Bondye ki deside sa. Malerezman, se estrikti peyi nou a, estrikti biznis nou an ki fè sa. Sa se sèl sa m pa dakò a pastè a. Kounye an, se yon moun chwazi kounye an di ke misye pa t dwe pran Shoubou kòm egzanp ki t ap mande oubyen ke l te wè k ap mande, men menm m ap di yon nèg sa, men menm mwen se yon nèg m konn razè, nenpòt moun ki jwenn sou kote m, m ap mande l kòb. Men sa se mwen, se jan m viv, paske m se yon nèg senp. M ka pa gen sigarèt sou mwen la, epi m wè yon nèg nan lari a, m di, yo baz, ban m yon sigarèt please. Oubyen, yo, sa w ap bwè la, ban mwen. Epi m pran l. M konn pa gen kòb, m di Loulou, yo, Loulou, ban m manje non men m pa gen kòb. Oubyen Stanley, ban m manje non m pa gen kòb. Wi, atis konn razè. Epi, ki pwoblèm ki gen nan sa? So, tout moun konn razè. Tout moun konn razè. Bon, gen de fwa m lakay mwen la, m pa gen kòb, e Lala k prete m kòb. Mwen di Lala, al achte yon pòch sigarèt mwen cheri, lè m ma gentan ba w kòb la. Oubyen, frè Nènè, frè Nènè menn, yo, m pa gen kòb, m pa gen kat mwen menn, men yon ti kat mwen. Oubyen, yo, machin nan pa gen gaz, gaz la sou kont ou tande jodi a. Yo, men sa se de bagay ke m fè avèk de moun pwòch mwen. Petèt ke Shoubou li menm fè l pou de lòt rezon. M pa konnen. Men m pa pral antre nan sa. Sa se vi pèsonèl yon nèg, m pa pral antre ladan l. Men pa kont, tout pwen m nan santre sou ezans ke tout moun genyen pou yo antre nan tchou manman yo kounye an. Yo antre ladan l paske nou antre nan tchou manman tèt nou. N ap sal tèt nou 24 sou 24, donk se nòmal pou lòt moun alèz pou yo sal nou. E, se nouvèl k al pi vit. Se nouvèl k al pi vit. Lè w atake atis, gade se yon moman la wè, prrrr, views, like, tout moun ap kòmante. Tout moun anmwey bagay, Bricks fè tèl bagay, Kolonèl fè tèl bagay. E bagay, sesi sela, bagay. Oh, sa sa, ou tande sa Kolonèl te di? Wa, mesye, wi, gon lòt nèg. Wouyy, e ou di fò bagay la avan yè tèl bagay. Woy, Gracia sesi. L al pi vit paske se yon atis. Donk se nòmal, nenpòt moun ki bezwen fè bòz ap fè l a atis la. Mwen m pa gen okenn pwoblèm a pastè a. Pastè a entelijan. Paske li wè se yon sektè ki pap gade l, li di yon bagay pou yo vire gade l. Osi senp ke sa. Nothing else, se entèpretasyon pa m. Ok? So pastè a trè entelijan. Misye trè entelijan. So se pa fòt misye. Se nou kounye an. Se nou kounye an ki pou jere tèt nou yon lòt jan, nou menm atis. Se pou nou sispann fè bòz a non moun, nan trete lòt moun mal, nan trete lòt tankou chyen, nan rabese moun, rabese tèt, tèt nou n ap rabese. Yeah. Nou nouri tèt nou de buzz. Donk lè buzz la ap nouri de nou kounye an, souf pa plenyen. Pa plenyen. Pa plenyen lè tout moun kounye an fè buzz avè nou. Li nòmal wi, paske se sa nou bay, se sa nou montre. E sa nou pa konprann, atis yo se youn nan, se pi gwo enfliyansè ki gen. Alright guys. E m renmen nou anpil. M te jis vin di nou sa la maten an. Atis yo, silvouplè men, jere tèt nou lòt jan. Nou plen bagay nou ka fè. Nou pa oblije nan atake moun, nou pa oblije nan pou nou montre nou gran, pou nou montre nou gen power, pou nou montre nou pi sesi ke lòt, ke nou pa nan rans ke, oubyen pou nou diss lòt moun, pou nou derespekte lòt moun, pou nou pa vle wè lòt moun, oubyen pou nou pran pwoblèm pèsonèl nou, nou pote l ba yon lòt. You don't do that. Lè w se yon atis, ou se yon mit. Lè w se yon atis, ou se yon vwal, ou se yon etwal k ap briye, ou se yon bagay entouchab, ou se yon bagay moun peye pou y al gade. You don't do that. Don't do it for yourself. Don't do it to yourself. Pou moun pa fè l. Pou moun pa fè nou l. And se sa k ap rive nou la a jodi a. Se domaj li kòmanse pa Shoubou. Tann pou n wè. Tann. Nou tout ap pase pa la. Nou tout nèt ap pase pa la. Ret tann. Ale, bòn joune tout moun, Bondye beni nou.